Bondye beni nou, Bondye beni nou, se frè nou Samuel Dor ki avèk nou apremidi a. Nou vini pou nou kapab pataje avè w lapawòl, lapawòl ki se Logos e Rema ki se revelasyon. E nou konnen gen anpil moun k ap tande n e k ap gade n ki ka konprann ke, ki konnen Bondye. E gen nan nou tou ki pa konnen Bondye. Men, daprè Labib, li esplike n enpe kiyès Bondye ye, e mwen menm avè w kiyès nou ye. Gen anpil fwa n kapab fè de zide, de bagay ki kapab omwen echape nou, ki kapab fè nou pa konprann sa n ta anvi di oubyen sa n ta dwe di. Men, reyèlman ke Bondye li la, li prezan. Dèfwa n kapab poze de kesyon e menm pa menm jwenn repons. Pafwa gen moun ki kapab twouble nan lespri yo, nan panse yo, nan imajinasyon yo. Yo pa konn kòman yo kapab fè pou te kapab reyisi jwenn gras oubyen jwenn chemen ki pou mennen yo vè la reyisit. Gen moun se nan refleksyon yo, nan panse yo, nan imajinasyon yo, gen moun se nan fami, gen moun se nan aktivite y ap mennen. Gen moun se paske yo twouble, lespri yo twouble, yo pa wè ki kote yo kapab pase, ki kote yo kapab ale. Fè y ap panse, y ap imajine, men yo bezwen yon kote pou yo repoze yo. Men apremidi a, aswè sa, mwen vini devan w pou m pale avè w, pou m adrese w pawòl sa. Yon pawòl de rekonfò, yon pawòl de sipò, yon pawòl de rekonfò e yon pawòl k ap grandi w, yon pawòl k ap kenbe w pou kèlke tan. E pawòl sa, n ap ouvè Bib nou avè m, se nan Jenèz chapitre premye, n ap li, n ap li plizyè vèsè avèk ou. Li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Li di, Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Dieu dit, Que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour, et il appellera les ténèbres nuit. Ainsi, il y eut un premier jour et il y eut un premier soir et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Dieu dit qu'il y ait un étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux qu'avec les cieux. Et Dieu fit l'étendue, et il sépara les eaux qui sont au-dessus de l'étendue d'avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue, et cela fut ainsi. Dieu appelle l'étendue ciel, aussi il appelle les eaux, et il appelle, et ainsi il y eut un soir, et il y eut un matin. Ce fut le second jour. Bondye beni w. Se vrèman yon, nou pale bege, se sa fè kòmsi ke nou ap li tèks la, nou enpe mal pou gen de mo pou nou entèprete, men nou kapab konprann. Ke n ap konprann ke, m t ap di nou talè a, gen de fwa nou kapab genyen wè fè nwa, oubyen wè sa yo rele obskirite, oubyen sa yo rele pwoblèm, oubyen touman, oubyen kalamite, oubyen nou pa konnen kisa nou dwe fè nan refleksyon nou. Men, Labib, li pale avè nou, li eksplike nou enpe, l ap di n kòman ke Bondye li menm, li te prezan avan menm ke yon jou oubyen yon sware te vin a legzistans. Vle di Dye kontwole tout bagay, li gen kontwòl tout bagay. Se li menm ki gen pouvwa e pou fè, e kòman l dwe fè, e kijan l dwe fè. Ou ka konprann ke yo di n ke o kòmansman Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Sa vle di enfòm e vid, tout moun konnen sa ki yon vid, se yon bagay ki pa gen anyen ladan l, se yon bagay ki pa gen sans, oken fòm, ki pa gen oken anvi a gade, ki pa gen oken atirans. E yo di n ke Lespri se mouvait au-dessus des eaux, di Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Ou ka konprann ke au moment où Dieu te prezan, li t ap gade, li t ap imajine kòman l te kapab fè latè. Ba l fòm, ba l sans. E yo di n ke Lespri de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Sentespri te la. E Jezikri ki etè la pawòl, li te la osi. Nou vin konprann ke pandan tout bagay sa yo, Dye, Sentespri, Dieu le Père et le Fils, a savwa Jezikri, te toujou prezan. E jiska mentnan, mwen avè w, nou toujou konnen ke Dieu le Père li la, Jezikri la, e Sentespri toujou la. Sa vle di si o kòmansman latè te enfòm e vid, Dye te deklare, li di ke latè pran fòm, latè te pran fòm, Sa di nan sa ke mwen menm mwen ye a, nan sa ke ou menm ou ye a, Dye ap ba l fòm, Dye ap ba l sans. Sa ke w pa konprann nan, sa ke w pa imajine a, oubyen sa ke w ta anvi gade a, sa w ta anvi konprann nan, sa w ap imajine, sa w ap panse a, aswè a, Dye di m ke l ap ba l fòm pou ou. Ou kapab twouble nan espri w, ou kapab twouble nan fami, ou kapab twouble nan aktivite travay, ou kapab twouble menm nan peyi kote w ye a. Ou kapab pa wè kijan w kapab fè pou pase paske pwoblèm difikilte, pwoblèm manje, pwoblèm rad, pwoblèm peye kay, pwoblèm pou ta fè yon pil bagay ki pa, ki ta nesesè pou fè men li parèt difisil pou ou, ou pa wè, ou pa wè. Dye di m di w ke l ap bay avèk nan sa w ye a l ap ba l fòm. E pa konnen ke pandan ou la w ap panse, w ap imajine, ou tris, pou konnen Sentespri pa la, li la. Sentespri pa la menm ke w pa wè l. E Jezikri li menm li di menm ke m pa la fizikman men m la an espri. E Dye Lepè li menm li prezan, l ap asiste tout bagay. Sèlman l ap pale e tout sa ke l di yo ap egzekite. Mwen te vin pote mo dankourajman sa pou ou pou m di w, ou menm, ou k ap tande la, ou menm ki se legliz la, nou pote yon koze legliz pou ou ki di w ke Bondye nou an, Bondye mwen an, Bondye ou a, li prezan, li wè w. L ap gade w, l ap panse pou ou. E imajinasyon l, travay li pa janm sese. Tout sa l vle fè pou ou, pa gen anyen ki kapab enpeche l fè yo. Pandan ke l an wout, pandan ke l an aksyon, pandan l nan travay, l ap travay pou ou, ou menm rete silans, sèlman ret tann. Pa dekouraje, pa abandone. Sentespri li prezan au-dessus des eaux. Dieu est le Père, Jésus-Christ est le Fils, qui est la parole, il est là. Non sèlman ke l la e li nan li anndan n. Li di je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Li di je ne vous laisse pas orphelin. Li di sa. Li di l ap voye yon konsolatè, a savwa Sentespri, l ap vini sou nou. Se li menm ki va ba nou fòm e sans pou lavi nou. Malgre tout jan difikilte yo ye, malgre tout jan pwoblèm yo prezante, malgre tout jan pèn yo, soufrans yo ye, malgre tout jan dekourajman yo vini, malgre tout jan ke w wè moun ki otou de ou a ap ba w pwoblèm, malgre tout jan w wè y ap joure w nan katye kote w abite a, oubyen nan travay kote w ye a, malgre bòs la ap toumante w, nan lekòl la, malgre ou pa ka aprann, malgre paran w dezespere, malgre fanmi, zanmi, malgre madanm prè pou li divòse avè w, malgre Malgre mari prè pou l divòse avè w. Malgre manman w, papa w mete w deyò kite kay kote w ta abite. Men Dye di m di w ke Sentespri prezan, l ap bay fòm. Menm jan l te bay fòm a latè, menm jan l te bay fòm avèk, menm jan l te bay dlo a plas li, e l te li rele premye tan an, li te rele l swa, e dezyèm nan li te rele l maten. Li te rele premye jou a sware e li te rele dezyèm jou a jou. Mwen kwè ke ou menm tou. L ap viv nan ou, li prezan nan ou, l ap asiste w e l prè pou l bay fòm nan sitiyasyon ke w ye a. Fiyanse a ki te avè w, ki vire l kite w, li pa di w anyen. Li pa menm rakonte w poukisa sa n genyen. Zanmi an ki te konn sipòte w, li pa menm di w poukisa l abandone w. Malgre tout jan sa ye, li pa prè pou li akeyi w ankò. Ou vin lakay la, lè w rive ou jwenn ou jwenn pòt la yo chanje seri. Ou rive ou pa jwenn kle pou rantre, kle w te genyen an li pa ka ouvè pòt la ankò. Machin ke w t ap woule a yo rale l, ou pa gen kòb pou peye l. Kay la pral bout ou pa gen kòb pou peye. E machin nan ou pa gen kòb pou peye l. Kredi kat ke w genyen an ou pa ka peye l. Dye di m di w ke l ap bay fòm ak lavi w. Rete silans, ret tann Bondye, sèvi Bondye, se te mo ankourajman pa mwen, Evanjelis Samuel Dor, a ou menm k ap tande mesaj sa, k ap gen pou tande mesaj sa. Pawòl sa, kenbe l pou ou. Li di Dye di okòmansman, Au commencement Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Pwoblèm ou an, Dieu dit ke l disparèt, ke l disparèt. Dieu dit ke pwoblèm ou an, ou jwenn solisyon a li menm, ke w jwenn li. Dieu dit nan kèlke tan, w ap jwenn favè nan zye li, ke w jwenn favè nan zye Bondye. Pa abandone. Abandone se yon lachte l ye. Lè w abandone, ou pa gen anvi reyisi. Men lè w pa abandone, ou gen dezi pou reyisi. Kenbe fèm, Bondye nou an li la, li prezan. Menm ke tout bagay ta pab parèt nwa, kwè nan li. Kwè nan li e kenbe l. Mwen avè w, nou gen espwa. Espwa pa nou p ap janm fini paske Jezikri pa nan tonbo a ankò. Dèske l resisite, nou re espere l ap vin chèche n byento. E nou kwè nan sa, se sa n genyen kòm pwomès. Mwen espere l, ou espere l, ann kenbe fèm. Ke Bondye beni w.